kandida pou nou. Al nan bouda Martelly. E Martelly ki ba nou zam. E Lafò ki ba nou zam. Se avèk k ap fè ki ba nou zam. Al nan bouda Martelly. Al nan bouda. Bagay yo, yo vòlè kase kay la, menm si poul yo vòlè. Tounen Matisan, k ap goumen pou tounen Bèlè. Bagay yo, yo vòlè kase kay la, menm si poul yo vòlè. Men jounen jodi a mwen m nan lari m ye, lè m antre se pa anyen sere m ap jwenn non, m p ap jwenn anyen. Lè jodi a l ap di k ap koupe, li fòk li lapè, fòk li lapè mezanmi. E sitwayen, sitwayèn, men si gen manif tout kote, Kafoufèy pa janm leve. Jounen jodi a, nèg yo vle fè Kafoufèy vin tounen yon geto. Nou di Ti Lapli, nou pa nan favè. Ou konn moun ki konn ba w zam nan. Ou konn se a kiyès ou vire. Ti malerèz kou wè m ye, ti malere kou wè yo ye. Yo pa konn nan bagay moun. Moun ki ba w zam nan, al jere kò w avè l. Nou menm, se nou menm ki te ba w zam. Se nou menm ki chèf geto. Pa gen papa geto Kafoufèy, pa gen manman geto Kafoufèy. E ti malere, ti malerèz, ti malere ki nan Kafoufèy. Men jounen jodi a, piti bebe ap mouri, y ap kase kay, y ap vòlè tout grenn bagay moun. Nou fè byen fè kadejak sou fanm. Mezanmi, poukisa? Eh, Ti Lapli, poukisa ou fè nou mechanste sa Ti Lapli? Ti Lapli, èske w pa pale avè nou, Ti Lapli? Ti Lapli, m konprann ou se vre. M konnen ou gen responsablite, Ti Lapli. M konnen ou gen madanm, ou gen pitit, Ti Lapli. M konnen si nèg yo ba w zam, fò yo ba w travay. Yo ba w zam, yo pa ba w travay. Anben, al nan bouda Martelly. E Martelly ki ba nou zam. E Lafò ki ba nou zam. Se avèk k ap fè ki ba nou zam. Al nan bouda Martelly, al nan bouda, al nan bouda Lamothe, se yo menm ki ba w zam. Se pa ti malere, ti malere ki ba w zam. Ti Lapli, imajine w, lè w ap batay avèk nèg yo, malerèz ap pran bal, tout moun ap pran bal, lè w anvayi ou met dife, ou boule kay ak tout ti bebe, ak tout granmoun. Sa ki gentan chape, menm pyès yo gentan pran. Lè nou rive, nou vini nou kase kay la, nou pran tout ti bagay ki nan kay la, nou pa kite anyen. Jiskaprezan, m ap dòmi nan lari, bon, m pa rantre lakay mwen. Men mwen te di Lapli, ban nou yon souf pa Kafoufèy. Nou pa ka pou ankò, nou bouke, nou pa ka dòmi kay moun ankò, nou pa ka dòmi nan legliz ankò, nou pa ka dòmi nan lekòl ankò. Non, non, paske se sa lalwa ban nou, se sa konstitisyon an rekonèt. Sitwayen yo poze de aksyon pou yo di non Sitwayen yo pral òganize yo ankò anndan kominote a pou yo gade ki lòt aksyon pou yo poze nan menm kad la. Lefèt se de aksyon pasifik kote ke sitwayen yo pou yo di non, sa p ap ka kontinye konsa. Donk jodi a se yon planifikasyon ki mennen nou la a, se yon lòt planifikasyon sou 2 jou nou pral wè kisa Leta li menm li pral fè. Paske gen 2 sou komisarya anlè a. Polisye yo, yo pa ka kanpe pa lefèt ke yo pa gen materyèl. Gen 2 sou komisarya anlè a. Malgre sa anba je lapolis nou pa janm tande premye minis Ariel di anyen. Nou pa janm tande direktè lapolis la di anyen, alòske sitwayen yo kontinye ap viktim. Se sa ki fè nou di nou p ap kanpe, nou p ap kanpe avèk seri mobilizasyon sa yo. E Kafoufèy, ki se yon zòn pezib, sitwayen yo toujou fè tout sa yo kapab pou yo respekte zòn. Nou di non, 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 se kanpe, nou p ap ka kontinye ap viktim ankò. Mèsi. 4 manm lopital pou yo mete blende la, mete zam, mete minisyon pou ke n ka gen lapè. Paske n pa dakò 250 mil moun pral kouri kite kay yo, kite al dòmi sou plas piblik, ap bwè dlo fatra, ap dòmi nan seren. Sa pa egziste. Se poutèt sa nou peye DD yo. Se poutèt sa nou peye direktè jeneral lapolis la. Se poutèt sa nou peye enspeksyon jeneral lapolis. Se poutèt sa gen bòy, gen simo, gen swat, gen kat. Donk tout nèg sa yo dwe mete ansanm, DD yo, e direktè polis la pran responsablite yo, nou mande voye ranfò nan tèt mòn lopital, voye ranfò Savann Pisach nan komisarya a avèk yon blende pou ke pèp Kafoufèy ka dòmi an pè ak sekirite. Nou pwofite okazyon sa pou nou voye yon gwo kout chapo pou tout polisye ki nan Kafoufèy pou yo ka, paske se yo k kanpe. N ap avanse. Pitye pou nou, nou p ap jwenn sekirite. Pitye pou nou. Pitit nou pa alèz. 23 jou n ap dòmi nan lari. 23 jou nou pa ka manje. 23 jou bokit dlo lakay nou ap vann 50 goud. Nou mande pitye pou nou. Pitye pou pèp Kafoufèy la. Pitye pou nou. Pitye pou Kafoufèy. Pitye pou Savann Pisach. Kafoufèy se moun sivilize k ladan l, se filozòf nou gen la, nou al lekòl, nou aprann metye, mwen atis pent, men 3 jou m nan kouri, men 3 jou pitit ki pa ale. Nou mande pitye pou nou. Se retire cha nan konplisite avèk Ariel pou detwi pwòp Kafoufèy. Nou menm nou mande pou cha retounen ankò paske nou pap abandone lakay nou. Se sèlman la nou gen pou nou rete. Paske nou pa gen kòb pou nou al lwe kay 10 mil dola, 30 mil dola, paske se malere nou ye. Se sèlman kay nou nou genyen. Nou pap abandone kay nou. Nou salye, mèsi. Yo 23 jou. Nou mande sekou pou Savann Pisak, sekou pou Kafoufèy. Nou bezwen alèz. Aba gang, nou pap gangsterize. Se moun fòme k se moun fòme k Kafoufèy. Nou al lekòl, nou aprann metye. Nou mande lapè. Nou mande lapè. Sekirite n ap mande, paske gen 200 mil moun k ap viv nan Kafoufèy, 200 mil moun sa yo pa ka ap kouri pou kouri. Èske w konprann? Donk, nou di Kafoufèy p ap gen gang ladan, Kafoufèy pa gen dwa gangsterize, se lapè, lajistis. Lanmou n ap chèche. E sa n ap pwone, se pou rezon sa mach la, se pou rezon sa mach la fèt jodi a la. Nou mande lapè, jistis. Nou mande sekirite pou pèp Kafoufèy. Nou p ap kouri, nou p ap mawon paske gen 200 mil moun k ap viv nan Kafoufèy. Nou pa ka pè. Gouvènman ka voye bakòp pou nou. Li ka voye vin ede nou. Nou menm ki nan Kafoufèy, nou pa chimè, nou pa vòlè. Nou pa janm pran lari, e premye fwa nou pran lari a. Konprann? Sa vle di kòman yo pran konsyans. E Ayisyen yo ye tou. Ok, mèsi. Gouvènman ka ede nou. Gouvènman ka voye bakòp pou nou. Li ka voye vin ede nou. Nou menm ki nan Kafoufèy, nou pa chimè, nou pa vòlè. Nou pa janm pran lari, e premye fwa nou pran lari a. Konprann? Sa vle di kòman yo pran konsyans. E Ayisyen yo ye tou. Ok, mèsi. Gouvènman ka ede nou. Gouvènman ka voye bakòp pou nou. Li ka voye vin ede nou. Nou menm ki nan Kafoufèy, nou pa chimè, nou pa vòlè. Nou pa janm pran lari, e premye fwa nou pran lari a. Konprann? Sa vle di kòman yo pran konsyans. E Ayisyen yo ye tou. Ok, mèsi. Ale! Nou pa ka Nou pa ka sipòte ankò.